Mesye dam lasosyete, kòman nou ye? Mwen pral esplike nou ti istwa sa. Se yon ti istwa ki vrèman tris. Li gen yon gwo bout tonton leson ladan. Se istwa jèn gason sa ke l ap viv avèk manman l. Depi lè l fèt, li pa janm konn papa l. Yon bon lè li leve, li poze manman kesyon. Li di, Manman, depi m konnen m gen lespri, se ou m toujou wè la ki avè m, k ap pase mizè avè m, k ap ban m manje. E papa m, kote l? Se lè sa a manman ap esplike l. Manman ap di l, Pitit gason m, depi lè m te gen 16 an, m te renmen ak papa w. Nan fè bagay san kapòt, m te arive ansent avèk 16 an. Lè m t al esplike l, m t al di l ke mwen ansent, pou fason l te resevwa m, li te menm di m ke pou m jete pitit la. Men mwen menm, se pa sa k te nan tèt mwen. Akoz de li, paran m mete m deyò. E sa k koz ki fè w wè n ap viv nan kalite andwa sa a. N ap pase mizè, n ap soufri grangou, grangou konn vle tiye nou. Mezanmi, nou ka remake jan jèn gason an tris. Sa ap manje tout anndan l. Alevwa pou manman an k ap esplike l istwa a. Mezanmi, mesyedam, ann nou sispann, ann pwoteje tèt nou lè n ap fè bagay pou n ka evite soufrans timoun yo. Paske malè pa gen klaksòn. Ou menm k ap gad videyo sa, se yon sèl fason ou kapab ankouraje nou. Se kòmante, like, pataje, epi abòne. Lè sa ou ba nou plis ankourajman pou n pote pi bèl bagay pou ou. Misye se papa jèn gason an. Jèn gason sa a k ap soufri avèk manman l, grangou ap tiye yo, mizè ap fin avè yo, li menm l ap fè lapli rele bontan. Sa se pitit fi li. Li tande baryè a frape, li rele pitit fi a pou di l al ouvè. Pitit fi a tou pwofite di l ke se mennaj li a ki nan baryè a. Lè tifi a ouvè baryè a, li wè egzakteman ke se mennaj li a. Nou konn kòman sa ye! Se ti akèy, ti bizou. Kè tifi a an jwa, paske jodi a, l ap resi prezante papa l mennaj li. Epi poutan, se tristès k ap tann yo. Lè yo rive kot papa a, tifi a di, Papa, men mennaj mwen an wi. Lè misye vire tèt li, li di, O! Sa pa Waky? Misye sezi, li etone, li pa t panse ke se pitit gason l nan ki mennaj pitit fi l la. Pitit fi a di, Kòman sa, ou rekonèt li? Misye di, Sa se pitit gason m wi. Han! Nou ka konn kòman sa ap ye la a. Se gwo soufrans, gwo sezisman. Bon, m pa konn sa k fè ti dam nan pa endispoze. Li vire tou tris, men misye menm, li friz. Li pa ka pale, l ap di nan panse l. Sa vle di la a, se ak pwòp sè m, m t ap plimen konsa, m t ap pran plezi konsa, m t ap vibe konsa. O papa! Poukisa? Misye ap leve, misye di, O, pitit gason m, kòman w ye? Jèn gason an di, Pa manyen m. Jèn gason an di, Bon, sa k fè w, yon manman? Epi l pa wont, l ap rele m pitit gason l. Jèn gason an santi l tris, on raj moute l, l ap di, Ou ka imajine w, manman m di konsa, Ou abandone m depi nan vant. Ou ansent li depi a 16 an. Akoz de ou, li kite lekòl. Akoz de ou, paran l mete l deyò. Si w wè kote l ap viv kounye a, si w wè valè mizè l ap pase, grangou konn ap tiye nou. Ou menm, ou byen bèl, w ap fè lapli rele bon tan. Papa, poukisa? Ou mechan anpil. E sa k pi rèd la, akoz de ou, m al nan relasyon avèk pwòp sè m. M plimen pwòp sè m. Epi kounye a, ni w pa wont w ap rele m pitit gason w. Papa a santi l tris. Papa a santi anndan l ap manje l. Li oblije pa ka di anyen. Misye di, wè valè mal ou fè m papa. Yon sèl bagay m santi m ta fè w la, si m te gen zam, m t ap rale l, m tire w. Ou mechan! Papa, poukisa? Poukisa w fè sa? Yo toulède tris. Mezanmi mesyedam, pran videyo sa kòm yon egzanp. Pwoteje tèt nou lè n ap fè bagay, pou n pa kite soufrans pou timoun yo. Paske soufrans pa dous ditou.